Si se pwotestan ki te fè telefòn, pa t ap gon moun ki pa legliz ki t ap ka gon telefòn nan men yo. Ki kote? Tande? Tande? Ou wè si se pwotestan ki te fè machin, tout moun t ap mache a pye depi w pa pwotestan. E si yo te fè solèy? Dakò? Di w, ou ka wè moun nan ann Ayiti, men l pa ayisyen. Anpil. Men yon nèg ki nan mikwo, ki ap detwi li pi danje ke bandi. Paske l ap tounen opinyon anpil moun. Mwen tande mesaj Kris la. Men, nan non lapè, nan non pèp ayisyen, n ap mande bandi yo yon kado. Si yo pou lapè vre, si yo vle lapè, fè yon ti ouvè wout yo pou moun yo pase. Ouvè wout Plato Santral, ouvè wout Nò, ouvè wout Sid, sosyete aprè nou fè premye pa a. Tande? Lè sa a nou menm n ap mache rankontre. Paske lapè, lapawòl, ou wè lapè, lapawòl, li pi fò pase yon zam nikleyè. Si sa nesesè pou nou rantre anndan geto a, pou n al pale ak gang yo, wi nou prè pou n fè l. Men gen yon danje. Nou gen yon klas politik vagabondaj. Nou ka ale, nou ka ale chèf gang yo resevwa nou, nèg nan politik la fè tire sou pèp la pou yo ka di se yo. Pou yo ka detwi nou. Paske ou wè sa k ap fèt la, laplipa de nèg politik pi danje ke gang nan paske yo pa vle lapè. Dakò? Nou disponib e dispoze pou nou antre nan geto yo. Men, Planifye, de maniè planifye. Men, li mande anpil refleksyon paske nou gon klas politik vagabondaj ki ka tire sou moun yo pou yo lage l sou do nèg gang yo, pou yo ka sal imaj yo tou nou menm, pou yo ka kraze mouvman. Sa mande anpil refleksyon, oke?